Dimitri. Donk, m konsidere w kòm yon mati nan aktivite sa a. Wè li, al achte seramik, fè tout aktivite, eksetera. Men jodi a la, nou sou dezyèm jounen nou nan aktivite a. Kesyon m te poze timoun yo, m ap repoze w menm kesyon sa a. Kòman w santi w? Kisa w di tèt ou? E ki pi gwo fatig ke w jwenn nan moman travay sa a ap efektye la? Donk, se yon fyète jodi a pou mwen menm pou m akonpaye yon gwoup etidyan an karelaj. Non sèlman yo menm yo mete devouman yo lakay yo, e yo ban mwen ankourajman tou paske lè m vin la m toujou jwenn yo e yo toujou ankouraje m. Yo respekte moun, men malgre yo fè m pale anpil. Bon, se travay la. Donk, m ap voye yon gwo kout chapo pou mesye ekip Rèv ou, ki ap fè yon bon travay. E gras avèk lekòl pwofesyonèl sa a, k ap fè anpil jèn, k ap fòme anviwon de 40 jèn an karelaj, yon santèn de jèn lòt sant ankò. Donk, sa li menm li vle di kèlke choz pou komin Kavayon, pou Ayiti. E fatig pa m bò kote pa m jan n ap di l la, sè ke pakou a ilèvrè ke pou m monte Beda li yon ti jan lwen pou mwen. E pa rapò ak aktivite m tou, paske m ap leve maten m pral nan antrènman. Aprè sa pou m retounen pou m vin travay nan pita toujou pou m al nan match, sa vle di ke m pa gen tan. Donk se vre se travay la fòk mwen fè l, fòk mwen fòme timoun yo. E m swete ke ekip Rèv la li menm, li mete plis sant, li ankadre pwofesè yo tou, se sa, paske nou ankadre pwofesè yo tou. Pou nou ka jwenn timoun yo rapidman, yo fè m pèdi machin seramik mwen, yo kraze l, yo kraze machin seramik lan. Donk se youn mwen pral dèyè prete demen maten m vini avè l, sa gen yon defisi pou mwen. Men m pa gen pwoblèm avèk sa, se ke m vle ke yo mete plis materyèl a disponib lekòl la pou fonksyone, kèlkeswa opsyon ki anndan lekòl la. E m ap mande tou pou nou mete plis opsyon jan n ap di l la, pou fòme plis jèn, ankadre jèn yo. Se byen, e m swete ke tout moun nan popilasyon an va konprann sa. Popilasyon Beda espesyalman, jodi a ki benefisye jan aktivite sa a. De menm tou pou lòt zòn ankò kapab benefisye l, yon lòt komin kapab benefisye l. Donk se byen, e n ap felisite tout mesye ekip Rèv yo. E mwen, mwen se yon enfatigab nan mouvman e m ap toujou rete enfatigab nan mouvman. Donk mèsi. Ok, mèsi pwofesè Dimitri, mèsi, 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 mèsi pou enpresyon. Ok, dakò.